Leslie Voltaire al fè la, se yon blòf ke li ye. Leslie Voltaire c'est le plus grand représentant de l'Occident en Haïti, menm jan avèk Jean Bertrand Aristide c'est le plus grand représentant de l'Occident en Haïti. Blòf ideyolojik sa yo pa alamòd ankò. Jounen jodi a nan mond lan, gade sa Trump ap fè la. Menm avè Trump di konsa ke moun k ap vòlè plis Lèzetazini se alye ameriken an Ewòp e alye dèzetazini o Kanada. Li p ap kite yo vòlè Lèzetazini menm jan ankò. Sa vle di menm ameriken an ki gen lajan, li p ap kite alye vin vòlè nou. Nou menm nou louvri peyi a, sa nou gen anba tè a, n ap kite blan vin vòlè l. Dominiken ap voye 2 milya de pwodui dominiken pa ane k ap kraze ekonomi nou an, nou pa di anyen. Donk jounen jodi a, nan kafou deba sa a, se kòman evite yon pwochen 12 janvye dans le Nord, pandan nou t ap diskite sa, e nou t ap diskite dosye Venezuela a, ki sa k reprezante Toussaint Louverture et Jean-Jacques Dessalines? Yo kite yon doktrin pou nou. La doctrine de Toussaint Louverture et de Jean-Jacques Dessalines chita sou twa gran prensip. Le premier grand principe, la promotion de la liberté et de la dignité humaine à travers le monde. Le deuxième grand principe, la défense de nos intérêts nationaux. Le troisième grand principe laissé par Dessalines et par Toussaint Louverture, Haïti n'a pas d'ennemi permanent, Haïti n'a pas d'amis permanents, Haïti a des intérêts permanents, d'où le jeu des alliances de Toussaint Louverture entre la France, l'Espagne et l'Angleterre. Jodi a nou mete eritaj sa a nan bwat fatra. Nou pa konn jwe jwèt sa a ke Toussaint Louverture te konn jwe avèk blan yo. Non sèlman l aprann sa blan yo te konnen, Toussaint Louverture ak Jean-Jacques Dessalines te vin pi fò ke blan yo. Donk kilti anakopopilis lan vin devlope yon kilti denferyorite, anakopopilis la panse ke l enferyè a blan. Mwen menm Stanley Lucas yo pa t leve m konsa. Yo pa t leve Nerilis konsa, yo pa t leve Bèna konsa, yo pa t leve Telfò konsa. Pa gen okenn nèg nwè, fanm nwè peyi Dayiti ki enferyè a blan, jan kilti anakopopilis la ban nou li. Bagay sa yo, fòk nou nan emisyon sa yo, nou relanse yo pou ke la dignité nationale, l'orgueil national se réveille. Paske jounen jodi a, nèg yo nan konpòteman yo nan CPT, nan Fils-Aimé, nèg yo ap anseveli lògèy nasyonal peyi a. Fòk nou resisite li. Donk se pou sa de. Ou kòrèk Stanley, ou kòrèk. Bon. Ou kòrèk. Antouka. Tout sa nou di bò tab la mesye li bon. Koulye a ann travay ansanm malgre diferans politik nou pou n gon dokiman kote nou defini enterè nasyonal peyi Dayiti chak nan chak peyi e nou pral devlope de estrateji ki meyè fason pou nou fè l nan chak peyi sa yo e ki moun ki pi byen plase andedan e deyò peyi a. Kòman w vle Ozetazini nou gen prè de 70 eli ayisyano ameriken nou pa sèvi avèk yo pou defann enterè nou bò isi a? Nou gen yon dyaspora, nou gen yon istwa avèk Lèzetazini e sòlda nou yo goumen dan la batay de Savannah pou lendepandans amerikèn. Lè Anglè yo voye yon espedisyon militè an 1812 pou vin reprann Lèzetazini, se nou menm k al batay. E n voye lajan, fè yo kado. Nou te fè yon chèk voye ba yo, Stanley. Se yon migran ayisyen ki kreye lavil de Chicago. Nou gen tout sa nan men nou epi nou pa ka defann enterè nou Ozetazini. Pa moun ki vòlè lajan nou, pa rapò a blan globalis kowonpi Ozetazini ki tiye prezidan nou e ki bezwen vin vòlè sa k anba tè a. Mwen m panse ke y a du travail à faire, men lè m tande Bèna gen espwa, e lè m tande nou bò tab la gen espwa, nou pa ka kite nèg sa yo, anakopopilis yo, mete anba tè, antere ògèy ak diyite nasyonal peyi a, e sè reprezantan de loksidan k ap pran pòz ideyològ yo, ideyològ de goch blofè sa yo. Nou menm, nou vle yon peyi kote tout moun ka byen viv ladan, kote blan, latino, kèlkeswa koulè a, respekte nou. E nou ka rive la. Donk nou menm ki sou panèl la maten an, nou fè yon bèl rale, e rale ki fèt la bon. Ou kòrèk, ou kòrèk Stanley. Stanley, ou di ou pa konfime lanmò madam Kòk la? Non, men m pa pral opine paske m pa konfime. Madanm sa ki patisipe nan tiye prezidan an, m pa konfime ke li mouri, donk mwen m p ap reyaji. Donk mwen. Ou kwè se pa ta vre? Mwen m pa konnen, m pa konnen. Kòman l touye prezidan? Kòman l patisipe nan touye prezidan? Gwoup WhatsApp yo. Ou di madam nan patisipe nan touye prezidan an? Li te patisipe? Padon? Ou di madam nan te patisipe nan touye prezidan an? Sa w di a fò. Bon, madanm nan gen avi de rechèch manda dèyè l pou enplikasyon l nan tiye prezidan an wi. Jounen jodi a, E pi gwo gang ki genyen nan peyi a, e nan kou de kasasyon wi. Se pa Joseph Marcel ki parèt. Bèna m ap kontan avè w la menm pou w gate bagay la. Wè la w gate bagay la. Men m ap di w laverite. Se pa Joseph Mécène ki parèt devan nou, li fè diskou kòmkwa l prezidan peyi a. Non men, e Jovenel ki te prezidan peyi a. Sa vle di ke si yo gang, Jovenel gang tou. Se pa Wendelle Coq ki patisipe nan tiye prezidan. Donk ou klè, pi gwo gang ki nan peyi a, e nan kasasyon gang sa ye? Non, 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 kiyès ki te nome, kiyès ki te nome jij sa yo? Non, jij yo nome pa Jovenel, Jovenel ki nome 50 konbi nan sistèm nan. Pa fè sa. Tande, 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 tande. Kesyon sa enteresan. Misye ka jije menm jan ak tout moun. Non, non, Stanley, Stanley, si se yon mande w kiyès ki te nome jij sa yo. Alò, la se petèt la kesyon. Wi, kiyès nome? 8 jij ki te nonmen yo, se Ariel Henry ki nonmen yo. Non, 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 Ariel, men si se Ariel Henry, li pa gen rapò a lanmò Jovenel. Stanley, Stanley Lucas, Stanley Lucas, se Cicéron, tande. Mwen, mwen. Cicéron avèk ou Stanley. Fon ti tann, fon ti tann, Stanley, Stanley. Stanley, ann fon ti tann. Cicéron, Gilbert Cicéron. Mwen, mwen sot te vrèman aplodi entèvansyon w sot fè la, pase ou fon, se kòrèk. Men la, kounye a, ou gate bagay la. Ou di tout, tout moun ki nan kasasyon se gang yo ye. Tandi ke prezidan Jovenel Moïse te di ke, efektivman, prezidan, ansyen prezidan Jovenel Moïse te di ke yo fòse l nome 50 jij. Mentnan, kiyès ki te fòse l nome 50 jij sa yo? Èske Jovenel li menm, èske Jovenel li menm pa t rann kont ke se gang li n ap nome? Èske se pa gang ki ka nome gang? Ann ale, Stanley. Reponn li. Ban m reponn li. Ann ale. E mèsi pou sèt bèl kesyon. E ou menm kòm òm de lèt, ou konnen ke konstitisyon 87, e konstitisyon amande a trè klè. Se pa prezidan de la repiblik ki chwazi moun k ap al nan kou de kasasyon. Se senatè de la repiblik an komisyon jistis e an asanble ki vote pou di men ki moun yo chwazi pou al nan kou de kasasyon, yo voye l bay prezidan an li menm ki nonmen yo pa arete. Donk lè sena a avèk oligak yo ki te mete avèk oligak yo. Non, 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 talè, talè, Stanley ap denonse. Non, li di w fòmalite a, jan l fèt. Ann kite, ann kite Alò li di w jan l fèt. Se la prezidans. Alò se legzekitif e Wi, men ki wòl prezidan? Se pou l veye bòn mach. Stanley, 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 Stanley. Non, Stanley pa ka fè l konsa. Mwen se yon ansyen jij. Bon, erezman nou gen yon jij, ansyen jij e jij denstriksyon avèk nou. Bon klarifikasyon ou ka pote sou sa. Ok. Ann avanse pandan n ap pèmèt ke Stanley kontinye sou sa. Trè byen, trè byen. Moun ki nome jij lan, se le prezidan de la Repiblik. Ok? Mentnan, gen de apèl dòf ki fèt, dosye yo, yo jwenn dosye yo, yo voye l bay Sena de la Repiblik, Sena de la Repiblik pa janm voye yon grenn moun. Yo gen dwa voye 3 moun, prezidan chwazi youn ladan yo. Donk se pa le premye minis ki nòm. E pa le prezidan ki nòm. Non, se pa le premye minis ki nòm, se le prezidan ki nòm. Se le prezidan. Le prezidan de la Repiblik, se li sèlman ki gen dwa nome. Donk, gen de aksyon. Pouvwa sa li revyen o prezidan. Se prezidan sèlman ki ka nome yon jij. Donk se prezidan ki nome jij. Ki nome jij yo. Men se pa le parleman, se pa le premye minis. Fò n di tou, nome jij nan dènye tan yo, son. On segonn, Stanley. Kite mèt la fini. Non, Stanley gon on reyaksyon fè ke m pa tande ke l di on bagay. Alò li di w li pa dakò avèk ou, m ap pèmèt ke w fini pou l ka reyaji. Li di w sa w ap di a kontrè. Ou mèt avanse pou l ka pou l ka avanse agiman pa l la. Se pa premye minis ki nome jij, ankenn jij. Tout jij nome pa komisyon prezidansyèl. Ok? Mentnan mesye yo fè tout on vagabondaj de jan konstitisyon 1987 la te di pou jij yo nome. Pa fè l konsa. Fon ti tann mwen mon frè. Li te di pou jij de pè yo, se asanble minisipal yo ki te pou nome yo. Paske se nòmal. Jij de pè yo. Se asanble minisipal yo ki pli pwòch sitwayen yo. Non, fon ti kanpe mon frè. Non, non, non. Mon frè, se on ansyen. Bon, se domèn ou, se domèn ou. Non, non, se domèn pa m. Mentnan pou lè jij dè kou dapèl, dè tribino de premyè enstans e dè kou dapèl, se asanble depatmantal yo ki te pou nome yo. Mentnan pou lè jij de la kou de kasasyon, selon lèt konstitisyon 1987 lan, se asanble entèdepatmantal yo ki te pou nome yo. Kisa mesye yo fè kounye a? Yo retire pouvwa a nan men, nan men asanble yo, nan men asanble yo, yo voye l bay sena. Epi yo fè tout yon vagabondaj ladan. Sa w di a majistra, e reprezantan asanble entèdepatmantal yo, yo syeje nan konsèy dè minis. Ok, sa ekri nan dokiman w ap di a. Yo syeje nan konsèy dè minis. Mentnan kisa mesye yo fè kounye a la pou yo anpeche ke popilasyon an e yo gon kontwòl nan jesyon jistis la, yo pran o nivo, bon pa janm gen sa menm ditou. pa t gen yon fwa yon jij endepandan pral nome, se asanble ki te fè l. Ki fè kounye a, finalman, yo retire kesyon an, yo voye l, yo ba l yon dimansyon politik jiskaske Jovenel Moïse te di se li menm ki nome 50 jij kowonpi. Se prezidan ki nome. Se le prezidan ki nome. Stanley, ann avanse pou n ka konfime sa. Ann avanse, fò n ateri paske n gen dòt kesyon. Non, kite, kite. Non, non, Bèna, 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 Bèna. Ajoute, men enpòtan, sa enpòtan. Kiyès ki garan la bonne marche des institutions? Se prezidan de la République. Non, pa, Bèna, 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 tande. N ap kite l kòm sipriz? Ann kite l kòm sipriz, men pa bliye tou. Ann kite l kòm kat nou, non, pa gen pwoblèm. Sa n ap eseye fè a, Jovenel te konfime. Non, non, mwen vle fè kò sou Stanley la. Nou pa ka fè kò sou Stanley tou. Si se mwen menm kòm prezidan, si se mwen menm kòm prezidan, ki se garan. Non, se deba, se deba. Tèlfò, se mwen menm kòm prezidan ki se garan la bonne marche. Tèlfò, se mwen menm kòm prezidan ki se garan la bonne marche des institutions. Se mwen k ap veye sou yo. Fò m veye pou pa gen vòlè, fò m veye pou pa gen gang. Kounye a la, si gen gang ki antre, li antre avèk konplisite m. E si gen konplisite ki pèmèt gang yo antre, m se gang tou. Sa di Jovenel se gang selon Stanley Lucas, deklarasyon Stanley Lucas, li di Jovenel Moïse se te gang. Stanley Lucas, ann avanse pou n ka ateri. Ann avanse. Wi, se Stanley ki di l. Ok. Mèsi, mesye, mèsi. Bernard sa w di a kòrèk. Prezidan garan de la bonne marche des institutions. E se menm prezidan sa a ki di w ke pandan yo di sa nan konstitisyon an, yo retire tout pouvwa nan men prezidan an. Prezidan an pa gen pouvwa pou l fè anyen pandan ke konstitisyon an di sa. Ki moun ki di sa? Koulye a, pou m retounen nan kasasyon. Kiyès ki retire pouvwa? Kiyès ki di sa? Non, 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 non. Pèmèt mwen, pèmèt mwen, pèmèt mwen, mesye. E koulye a, ann tounen nan kasasyon an ki se, bon, se de nèg menm, depi w pale de kasasyon sèvisi, tout dan yo, grif yo deyò, wi menn. Ou pa ka manyen kasasyon konsa non papa. E pa de nèg ki nan kasasyon li ye wi. Tab la bèl. Ann avanse. Ok, ann retounen nan kasasyon an, ok. La constitution amendée est très claire. Li di pou w mete an plas yon kou kasasyon, se yon prezidan konstitisyonèl a yon sena konstitisyonèl. Ki wòl sena konstitisyonèl la nan mete kou kasasyon? Se li ki pral chwazi non moun k ap pral jwenn prezidan an. Koulye a, lè senatè yo menm deside pou chwazi moun k ap pral jwenn pou prezidan, yo pa fè l pou kont li. Yo pa, senatè yo pa fè sa pou kont yo. Se avèk les oligarques du pays ke yo chwazi jij k ap pral nan kasasyon. Epi koulye a, lè yo voye non sa yo nan palè, se responsabilite prezidan li menm pou l nonmen pa arete. Se lè sa a prezidan, lè l gade non yo, prezidan di yo voye 50 jij kowonpi ba li. Se menm jan nan dosye gaz la. Non, men la, men la, Stanley, Stanley, yo voye, men se li ki nonmen yo. Alò, fò n dakò sou prensip. Stanley, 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 m panse nou dwe klè sou sa. Se li k ap veye tou. Alò, sou sa, sou prezidan Jovenel, nou dakò ke se t on grav erè. La nou dwe, men kèlkeswa moun ki renmen prezidan an, ki gen atachman a politik prezidan an, sa l te gen, se t on grav erè. Se li ki te nonmen yo. Se ta fè yo fè l nonmen 50 jij la, deklarasyon sa pa gen plas li. Se li ki nonmen jij yo, se responsabilite a li menm li vin pote a li menm. La nou dwe klè sou sa. Jovenel te dwe tou demisyone aprè deklarasyon sa a wi. Telfort. Telfort. Ann avanse Stanley. M avèk ou. 8 jij ki la yo se Ariel ki nonmen yo. Ariel pat menm gen otorite konstitifyonèl pou l nonmen yo. Ilegal, ilegal. Jovenel ki koz, paske l pa fè eleksyon jiska prezan, Jovenel ki responsab. Non, pa gade Jovenel. Wi, si Jovenel te fè eleksyon. Non, Telfort. Ah, mesye, Telfort. Non, Telfort pa fè sa. Telfort. Telfort, si Non, Telfort. Bon, pa fè sa agiman. Non, lò di se Non, lò di se Jovenel ki koz. Kiyès ki se Jovenel ki koz, misye nonmen 8 jij ilegal. Pa òganize Non, non, non. Pa te gen responsabilite òganize eleksyon. Li dwe antre nan ilegalite a kèlkeswa jan sa ye. Li dwe rantre nan ilegalite a. Non, non. Si li te fè eleksyon, sa pa t ap fèt. Non, fò n pa fè sa. Se responsabilite l. Fò n fikse lè responsabilite. Se pa koutim. Ann ale pwofesè Nérius. Bon, fon ti avanse. On segonn, Stanley. Si n ap kraze, ou pa ka di se Jovenel ki koz. Prezidan lan, monchè. Ann jis pa pale ansanm sèlman. Ann ale, ann ale. Paske nou gen oditris, oditè k ap byen tande nou pou yo konprann. Bernard di yon bagay ke m pa dakò. M pa dakò avè l. Lè l di rezon ki fè ansyen premye minis doktè Ariel Henry te nome jij yo, se responsabilite ansyen prezidan Jovenel Moïse li ye. Ou pa ka di l konsa. Sa k fè sa? M ap ba w rezon fè w pa ka di l konsa. Ou di se paske prezidan Jovenel Moïse pa t fè eleksyon. Le président de la République a pour devoir de veiller à ce que le Conseil électoral responsable des questions électorales organize eleksyon. Prezidan Jovenel Moïse fè plizyè tantativ. Non, sa eskiz w ap ban m la. Sa pa responsabilite. Non. Pa fè sa. Non, sa se eskiz w ap bay la. Pa fè sa. Tann mwen fini ide m nan. Non, poko, poko, poko. Nou pa nan gagè, nou nan mikwo. Ann ale, ann ale. On moun fin emèt yon ide, apre sa w pran n a kontropye. Trè byen. Mwen konsa m pale. Trè byen. Prezidan Jovenel Moïse, ke m pa t renmen jan l te dirije peyi a, et mes articles sont là, m te toujou kont sa, mais je n'étais jamais contre, je n'étais jamais pour l'assassinat du président. Li te fè yon bann tantativ pou l mande fè eleksyon. Ou sonje konsèy elektoral, tout sektè deja di w, lè tout sektè ki pral patisipe, ki te dwe patisipe, yo rele anmwe, jan l monte a pa bon. À un certain moment de la durée, et ça c'est pour établir la vérité au micro vérité, prezidan Jovenel Moïse rive yon kote, li di mesye, kisa pou nou fè? Paske fòk eleksyon fèt, se lè sa l kòmanse ap pale de dyalòg. Vini nou chita, ou sonje yo di, ah, vin chita, lonje men. Chita. Moun yo di se dyalòg prezidan ap bay, li bezwen vòlè eleksyon, yo pa pral nan eleksyon avèk Jovenel Moïse. Yo pa nan koabitasyon avèk Jovenel Moïse. Pou me. Yo te di yo pa nan dyalòg avèk Jovenel. Yo pa nan dyalòg ak Jovenel. André Michel te klè sou sa. Non, klè. Alò se tout SDP a ki te klè. M pral reponn, m pral reponn, men avanse. Men ou mèt avanse, pwofesè. Pwofesè. Yo pa nan dyaloge ak prezidan an. E prezidan an, misyon l genyen an, se yon misyon manajeryal de tout enstitisyon yo au regard de l'article 136. Lè l mande pou l fè l, prezidan an p ap debake avèk zam ni. Pati politik yo alepòk ki te, anpil nan yo te trè pwisan, dont le secteur démocratique et populaire ki te gen nan tèt li, nou sonje Mèt André Michel, e senatè Nenel Cassy, Marjorie Michel, Beauplan, ki te trè fò, yo kanpe an kwa. E chak lè, menm sonje yon lè, te gen yon, te menm genyen tout lòt sektè, pati politik, menm une frange de la société civile, yo pa dakò. Yo pa t janm dakò pou yo voye reprezantan pa yo. Alò sa se yon rapèl. Sa se yon rapèl istorik. Donk se la m te vle, m te vle abonde pou rétablir la vérité au micro vérité. Ou pa kapab di se prezidan k pa t vle fè eleksyon. Pati politik, tout sektè yo te kanpe, se sa listwa resant. Yo kanpe, yo te di yo pa pral nan eleksyon ak Jovenel Moïse, e jiskaske, jiskaske te vin genyen yon diskisyon sou entèpretasyon de l'article 134-2, yon gwoup moun di manda prezidan an fini 7 fevriye 2021, yon lòt gwoup di, an fonksyon de entèpretasyon pa l, se 7 fevriye 2022, etan done ke nou pa t janm gen kou konstitisyonèl, sa ta pral vin bay tout debandad li bay la jiskaske yo asasine prezidan an. Donk, se laverite. Mwen menm, m te toujou kont e jesyon prezidan Jovenel Moïse. M te toujou ap pale pou ke li kapab redrese bark la. Se pa Jovenel ki koz ke Ariel. Non, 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 ditou, ditou, ditou. Nou pa ka di sa. Nou pa kapab di sa, paske ce n'est pas la vérité. Pa bliye gon jij sou tab la, mesye. Yeah, ce n'est pas la vérité. Jij Théismé. Yes. Stanley, yon ti soufri tou piti. Jij Théismé. E nan peyi Dayiti, moun ki reprezante nou yo pa janm pran responsabilite yo. Trè byen. Yo toujou vle mete responsabilite sou yon lòt moun. Yo toujou ap responsabilite. Se vre. Jovenel Moïse a été élu avec 595 000 voix qui représente une infime, une infime montant, etc., de la population politiquement active. Men se Jovenel ki te prezidan. Jovenel pa t ka fè prezidan, fò l te demisyone. An sòt ke la nominasyon iregilyè de ces juges à la Cour de cassation, se ki sa l ye? Se yon konsekans imedyat de enkapasite Jovenel. Fò n dakò sou sa. Mentnan, gen yon dezyèm bagay. Leta a, ke Bernard te di talè a pa egziste a, nou menm nou di Leta egziste. Leta ajenou, Leta sou bouda, tankou yo di l, men Leta egziste. Ò, fò Leta fonksyone. Leta an mòd avyon. Jovenel mouri asasine, kite Claude Joseph kòm premye minis. Premye minis lan gon lòt premye minis. Lòt premye, nou gon sik de premye minis. Men fòk te m di nou bagay. Mwen m nan sistèm jistis la, m nan sistèm nan tribinal yo. Chak tribinal gon volim moun ki nan prizon ki pou jije wi. M ap ban nou yon ka. Mwen gon kliyan m lakou de kasasyon, m ta renmen nou tande sa. Mwen fè yon rekou an kasasyon pou li depi 19, mwen depoze dosye a depi 19 septanm 2019. Jiska dat dosye a lakou de kasasyon. 2019 a 2025, dosye a ankò lakou de kasasyon. 5 an. Mentnan, ou gon sik de dezòd, yon sik de dezòd. 5 an ou di wi. 6 an. 2019, 2022. Mwen di w depi 19 septanm 2019, mwen depoze yon dosye pou yon moun ki nan prizon. La Cour de cassation, moun nan koupi nan prizon, encha jiska dat. Terib. Jiska prezan. Ò, fòk Leta siviv. Mwen se pa apèn sot plede pou yon kliyan ki arete depi desanm 2018, se avantyè m sot plede pou li la, l libere non koupab. Donk, se bagay terib. Donk, sa m vle nou konprann, sa m vle nou konprann. Telfort. Stanley, Stanley, Stanley. Sa m vle nou konprann, se ke. Non. Bon. Pèmèt li di l, pèmèt li di l. Ou ba li l. Ann ale, Stanley. Votre honneur, monsieur le juge. Je ne suis pas juge, non, je suis ancien juge. Alò, se ansyen jij, ansyen jij e ansyen jij d'instruction. Ancien juge. Qu'une grande partie des juges de la République sont regroupés informellement aujourd'hui en parti politique. C'est pourquoi ils ne peuvent pas faire leur travail. Ce sont deux juges qui ont manipulé le dossier de la Saline pour faire le mandat illégal contre le président de la République. C'est un juge de la Cour de cassation qui s'est déclaré président provisoire de la République, contrairement aux préceptes constitutionnels. C'est un autre juge de la Cour de cassation qui a participé à l'assassinat du président de la République. Aujourd'hui, il y a une crise. Durant la présidence de Jovenel Moïse, les associations de juges ont participé à l'instabilité politique et à la tentative de renvoyer le président de la République. La justice n'est plus la justice, la justice est un parti politique. Aujourd'hui encore, au moment où nous parlons, après que des juges ont tenté de tuer le président de la République, ce sont des juges qui veulent la présidence provisoire du pays. La justice ne les intéresse pas. Et c'est ça le problème. Le Salvador a vécu ce même problème. Au Salvador, ils ont révoqué 85% des juges qui étaient intéressés à la politique. Nous devons passer par là. Les juges sont des acteurs politiques aujourd'hui. Fòk jij yo aprann rete nan patiraj yo, nan kesyon. Non, antyèman dakò. Se verite sa. En plus de ça, en matière Nous avons 15 Stanley. ou 20% d'exception dans le système judiciaire où il y a des juges qui sont vraiment Stanley, intéressés Stanley par Lucas. les justiciables. Stanley. La, Stanley. 80% nan jij yo bezwen minis, yo bezwen prezidan, yo bezwen premye minis. Stanley Lucas. E se Stanley, Stanley, Stanley. E se youn nan rezon m toujou. W ap tande m? Li pa tande. Stanley, èske w la? Alo, Stanley, ou tande m? Se, ok, ok. Se youn nan rezon ki fè m toujou endekse mankman sa a ou erè sa a nan achitekti Leta, sitou o nivo de la konstitisyon. Moun ki t ap ekri konstitisyon yo, lè y ap pale de posibilite de ranplasman yon prezidan, epi yo ale nan kou de kasasyon, li poze yon gwo pwoblèm. Li pa poze okenn pwoblèm. Ah, m ap pale chak sa m di ou reponn. Mwen m pa ka pale konsa. M pa renmen sa. Ou pa ka pale nan yon mikwo chak sa m di ou va pou koupe l. Ann ale, ann ale. Li pa fè sans. Tande. Lè ou fè, lè yo fè konstriksyon an konsa, ya, lè yo fè konstriksyon an konsa, Stanley, sa k vin pase, ou vin gen yon ekip k ap jwe sou yon teren, m ap fè imaj la nan foutbòl pou wè l, epi tout nèg ki, tout nèg ki bò teren an, avan match la, si w ap mete klou djagit sou teren an pou jwè k sou teren yo ka pike, pou ekip dèyè a ka moute. E gen yon posibilite ke w kreye pou ke pandan operasyonalizasyon egzèsis pouvwa politik la ap fèt dan le tan nòmal, pou ke jij la li menm, menm si l pa nan politik, li gen yon gwoup moun k ap target moun k ap dirije a pou mete moun sa an difikilte, paske jisteman, si le prezidan de la Repiblik est empêché, yo konnen ke se l'un des leurs ki pral okipe pouvwa a. Gon enterè politik. Gon enterè politik inavwe e inavwab ki kache o nivo de dezyèm pouvwa la, ki se pouvwa, de pouvwa jidisyè la. Donk, m panse ke. Dans la Constitution. Egzakteman. M panse ke, e sa a, li pati, li fè pati de architekti Leta, donk, dans la Constitution, ki se li menm ki trase ki jan pou ajansman, koneksyon, entèraksyon yo fèt entre les trois pouvoirs de l'État. Si yo gen pou yo fè refòm konstitisyonèl, lè yo va gen pou fè l la, m pa konn ki lè, se pa mwen k ap deside. Revizyon konstitisyonèl. Bon, nou pral rantre la. Non, lè yo pral fè li, fòk yo panse ak sa. Paske mwen menm si m ta jij la, Stanley, se tann m ap tann ki lè pou maklouklou touye prezidan pou yo mete m. Se imen. Donk tout nèg, gen moun k ap kanpe, k ap tann pou prezidan gen maklouklou pou l mouri, pou yo pran pouvwa, men gen lòt moun tou Stanley ki p ap tann, k ap fè tout sòt de tèjivèsasyon e de konplo posib K ap pouse pou li pou pouse pou prezidan an pa la pou l pran. Donk fòk nou elimine bagay sa yo nan achitekti Leta. Ou gen rezon, ou gen rezon. Talè, talè. Il y a un autre danger, Antoine. Aujourd'hui, à cause de cette situation, il n'y a pas d'égalité des citoyens devant la loi. Exactement. Sa vle di ke jan jij lan sot dekri l la a, petit justiciable, le citoyen, gade jan lalwa ap fè labi, epi gwo zotobre nan Leta ki vyole lalwa, pa gen pèsonn ki ka jije l. Li pa fè sans. E youn nan poto demokrasi a, se l'égalité des citoyens devant la loi. À cause de ce comportement de la justice, jodi a si m gen yon pwoblèm, m p ap jwenn jistis non nan peyi Dayiti mwen menm. Ou kòrèk Stanley. Stanley, tou konkli pou nou sou pwen sa a, tanpri. Devan la Commission Interaméricaine des Droits de L'Homme non, pa gen jij k ap ban m jistis non nan peyi Dayiti si m gen yon pwoblèm demen maten. Bien sûr. Donc c'est ce que je voulais dire. Merci. Bon, si w vle reyaji, ann ale Bernard, si w vle reyaji avèk, Ok, mèsi. Alò nou pran mosyon an, men Mèt Théus men pa kite l fini non. Se sou mwen yo te pran l wi. Se sou mwen yo te pran l wi. Se sou Winder te pran l? Ok, ok, ale. Telfort, lè m di ke prezidan Jovenel Moïse responsab la, men sa m vle di pa la. Kòm kamarad la talè a pran yon pati nan sa m t ap di a, m pa bezwen di l. Paske kiyès ki responsab? Se prezidan Jovenel Moïse, se li n te vote. W ap pale de jij Théus. Wi, jis, ya. Se Jovenel nou te vote. Moun al nan eleksyon, gen moun ki mouri ki met Jovenel Moïse prezidan peyi a. Sa vle di ke konstitisyon ba l pouvwa pou ke li itilize tout sa ke l konnen pou l itilize nan prerogativ konstitisyon an pou l kapab egzekite sa l gen kòm manda. Nan manda l yo, li gen eleksyon pou l fè. Eleksyon an se pa yon kanpay elektoral li te pwopoze, non kanpay elektoral li te pwopoze l non. Se konstitisyon menm ki pèmèt ke li vin prezidan peyi a, li prete sèman sou li, ki di l konsa ke fò l fè eleksyon, men kilè pou l fè l nan katriyèm ane manda l la, eleksyon jeneral de fèt. Kounye a la. Katriyèm, alò raple pou moun yo, katriyèm ane a nan ki ane l te tonbe? Katriyèm ane a, non, m ap vini. Non, raple pou yo, byen rapid, bon, tou fè ouvèti a. Pa gen pwoblèm. Nan ki ane l te tonbe? W a pale. Kounye a la, lè menm moun ke m tande talè a pwofesè a t ap di ki te ap pale kont, ki ap di Jovenel pa t dwe fè eleksyon yo, te di Jovenel fò l pa fè kat demalòg. Li te fè l kanmenm, malgre l te koute peyi a milyon 20, li te fè l kanmenm. Menm moun sa yo te di Jovenel ou pa t dwe voye vote kont Venezuela, fò w pran yon lòt pozisyon. Sa pa te peche Jovenel kanpe dèyè vòt ke yo te pran Venezuela a. Menm moun sa yo te di, menm moun sa yo te di Jovenel, bidjè kriminèl la fò l rewè l, sa pa t enpeche bidjè a te pase. Menm moun sa yo te di Jovenel Moïse fò l demisyone paske manda l ap fini. Li te kanpe tèt rèd, li ale odela de manda l. Manda Jovenel t ap fini 7 fevriye 2021, selon konstitisyon an, pa se di nenpòt lè ou antre a. Alò ou rantre nan deba la. Si n al antre nan deba sa la, se deba wi. Alò ou te pou manda l te fini an bon. Nan deba ki te genyen an. Tande, tande, tande. M ap pale de responsabilite prezidan. Du désordre. Responsabilite prezidan. Telfort, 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 Telfort. Du désordre. Ou poze yon kesyon enpòtan, popilasyon t ap swiv Jovenel, t ap soufri de Jovenel. Te gen yon responsabilite prezidan an se te pou l te fè eleksyon. Li pa fè eleksyon, kounye a m pa kab di se paske gen moun ki t ap fè manifestasyon kont li. Apa Maduro, gen yon loksidan k kanpe dèyè yon sitwayen anfas li, yo ba l mwayen pou l fè opozisyon anfas li, sa pa enpeche Maduro fè eleksyon lakay li, li fè eleksyon epi men kounye a misye prete sèman. Kounye a ou pa ka di m yon nèg prezidan li gen lame, li gen lapolis, li gen sèvis entèlijans, li gen Stanley Lucas ki Etazini k ap fè lòbi pou li, malgre sa l pa fè eleksyon, nou pèdi kòb 40 mil dola ameriken vèt nan men madam Lalime. Nou pèdi l. Gon lòt nèg ankò ayisyen k manje kòb sa wi, yon nèk te nan pisi Desalin. Ki te yon ansyen antreprenè. Matyas. Manje kòb sa. Te fini wi. Manje lajan sa. Avèk konplisite pouvwa. Ò, misye pa fè eleksyon epi jodi a pou n di m konsa ke, pou n di m konsa ke Jovenel Moïse pa responsab. Kounye a si Ariel Henry vin egziste, se Jovenel Moïse. Si Jovenel Moïse asasine tou, se li enpridans li tou k fè l asasine. Sa vle di ke si eleksyon pa fèt nou gaspiye tan, jodi a pitit mwen, mwen menm mwen pèdi tan, se akoz Jovenel Moïse paske se responsabilite l pou l te ban m sekirite e pou l te fè eleksyon. Kounye a la opozisyon ki te anfas Jovenel Moïse, m pa ka ba l ba l responsab paske pa gen okenn peyi ki pa gen opozisyon ladan l. Wi n ka gen de seri de opozan ki pa t responsab, de seri de nèg kòmsi t ap fè opozisyon paske yo te gen enterè, yo te gen ajanda yo. Sa se te yo menm. Men li menm antanke prezidan, li te dwe prezève demokrasi an. Paske se pou sa l la. Lè n al gade jij Jovenel nome yo. Jovenel nome 50 jij, li di a bouch pa l yo konwonpi, yo fòse l nome l. Poukisa l nome l? Li di yo fòse l. Ò, se te responsabilite l pou l pa t nome yo, li konn sa. E depi sou deklarasyon sa, si l te responsab li t ap demisyone. Paske, mesye sa k ap pale la, e kamarad, e. Stanley Lucas, li konnen Nixon demisyone poutèt dosye Watergate. L ap viv Etazini, li konnen, li konnen dènyèman, an 2021, gouvènè New York la demisyone poutèt cumul de mensonge. Mansonj sèlman misye bay. Misye demisyone. La yo nan moralite politik. Misye konnen ke, misye konnen ke Mesye Trudeau sot ap di l ap remèt demisyon l la paske misye mal negosye diskisyon taks la avèk Trump, avèk Trump. Kounya la pou di on nèg, ou kanpe an Frans, ou di yo fò w nome 50 jij nan yon sistèm. Moun ki la pou bay moun, ki pou garanti, ki pou garanti libète moun, ou dakò nome yo, ou pa fè eleksyon. Kounya la gen yon nèg fou ki vin pran pouvwa a, an palan de Ariel Henry, ke se ou k nome l ankò, ke m te tande Stanley Lucas t ap pale byen de Ariel, se aprè l vin pale mal de Ariel. Kounya la, ou di m ke se mwen ki responsab kòm opozisyon? Non, m pa responsab kòm opozisyon. Se Jovenel Moïse ki pa fè eleksyon. Okontrè, nou ta sipoze jije misye pa koutimas pou tout zak ke misye fè nan peyi a, pou tout kòb nou pèdi nan peyi a, pou tout tan nou pèdi nan peyi a. Jovenel Moïse ta dwe jije pa koutimas. Ki bagay w ap di konsa? Menm jan ke mwen menm, mwen vle fòk yo jwenn kriminèl ki touye Jovenel yo. Paske sa nou pa dwe pran l kòm yon egzanp, nou pa dwe aksepte l, nou pa dwe tolere l san okenn sans. Paske Jovenel se pou fanmi l a zanmi l, men prezidan Jovenel Moïse se pou tout Ayisyen. Se prezidan m ke l te ye. M te ka an opozisyon avè l. Men responsablite m se responsablite l. Kounye a m pa ka dakò on kamarad, on zanmi k ap di, k ap antre nan santiman, k ap di ke Jovenel Moïse pa t dwe fè eleksyon. Mon frè, e paske gen moun. Monchè, Jean Bertrand Aristide gaspiye tan nou. Jean Bertrand Aristide gaspiye avni peyi a. Ou wè gwosè lopital li fè Taba? Ou wè gwosè lopital li fè Taba? Kòmsi w panse politisyen yo pa konn sa y ap regle? A gad gwosè biznis e politisyen an Ayiti, epi lè y ap dirije peyi a gade sa yo regle. Anyen. Sa vle di ke nèg yo konn sa y ap fè. Jovenel Moïse t ap dirije yon zòn franch. Sa vle di bagay prive yo pi gwo ke bagay piblik yo. Ou sonje jan l t ap dirije bannann nan? Misye dirije bannann li avèk siksè, men gad kijan l dirije Ayiti. Ann ale. Zanle yon reyaksyon rapid, paske fò n avanse. Ou pa ka vin trete jij si se yon poko reyaji. Ann ale rapid, ann ale rapid. Fò pa fè sa, fò respekte jij la. Mais oui, nous sommes habitués à ces campagnes de propagande pour assassiner le caractère du président, c'est pas nouveau. Ok? E nou abitye avèk yo. E pou la vérité, e m voye yon ti videyo pou ou menm e Telfort avèk pou Nerilus, se yon audio de à peu près d'une minute ke pèp la ka tande de sa prezidan an t ap di sou eleksyon. Paske gen de lè, gen de verite n ap maske, lè nou maske verite a, pwochen prezidan an pral nan yon sitiyasyon pi mal. E se pou sa mwen menm lè m vin nan deba, se pou ke lè yon prezidan te pase yon bagay, pou pwochen prezidan an pa pase l. Jan konstitisyon an ye, se pa prezidan ki dwe òganize eleksyon. Se paleman an ki dwe vote lwa elektoral pou eleksyon an fèt. Oligak yo bay senatè a depite lòd pa vote lwa elektoral pou eleksyon ka fèt pou yo ka rive nan tranzisyon. Se asosyasyon ke nou konnen ki nan konstitisyon an ki dwe voye moun ki nan KEP. Asosyasyon sa yo, majorite ladan yo ap travay pou oligak, yo refize voye moun pou al konstitye konsèy elektoral la. Prezidan an pa ka rete yon maten, li pibliye yon dekrè elektoral alòske gen paleman la. Gen de blòf nou pa ka bay pèp la mesye. Mwen menm, m toujou di moun laverite, se pou pwochen prezidan an pa vin viv sa prezidan sa a te viv. Paske oligak yo pran sistèm politik la an otaj, y ap manipile pou ke yon prezidan ki fin fè kanpay 2 fwa, lè l sòti pou l pran kòb leta a, l ap koupe kontra kouran, l ap koute, l ap koupe kontra wout, l ap koupe kontra kote tout oligak y ap vòlè nan gaz, nèg yo deside ap tiye prezidan an. Epi yon nèg jodi a ap vin di, fò yo jije prezidan an pa koutimas, kòmsi w pa konn sa k ap pase a. Stanley, m ap raple w Kòmsi peyi lòk se pa oligak ki finanse l, alòske 80 pousan kòb Petro Caribe a, konpayi oli ke l pase. M vle raple w sa. Epi nèg pran nèg pou nan betiz. Oligak la gen kontwòl kou sipeyè dè kont, kou sipeyè dè kont pa ka di ki oligak ki vòlè kòb Petro Caribe a. Mesye nou sommes plus intelligents que ça. Nous sommes au XXIe siècle quand même. Stanley, Stanley, Stanley. Bon, m fè yon ti ajou. Stanley, Stanley, mèsi. An, Ya, nou pral soti nan chapit sa menm. Stanley. Li pa tande m. Fò, m ap mande w tanpri, pase ti odyo a la pou moun yo ka tande. Bon, m pap ka fè l pandan m ap pale avèk ou a malerezman. Telefòn mwen an, se sou li m ap pale avèk ou, m pap ka fè l pandan n ap pale. Enben, fè l sou telefòn Nerilis lan, m voye l bay Nerilis tou. Donk, N a woule talè, n a woule Non, se paske n ap pale de verite sou eleksyon an, w ap tande l a de zòrèy ou, pou moun pa bay manti sou do l, bay l mouri, li pa la. Nou pa ka fè sa. An verite nou kwè l. Nou ka fè l pou tèt nou, nou ka fè l pou lemond antye paske sinyal ke nou ka voye jodi a, apati de tout eksperyans ke nou viv, apati de tout eprèv ke nou travèse, ka pèmèt nou pèsonèl, pa byennèt endividyèl nou, men byennèt kolektif. E m panse ke vrè batay Ayiti a, se sa ke l te toujou ye, e ke l ap toujou ye. Donk se yonn nan rezon ki fè ke menm lè nou tonbe, nou gen kapasite pou nou leve toujou, paske nou nan liy ki fè ke nou pi solid la, nou nan liy ki fè ke nou gen plis potansyalite, plis kapasite, e sèvi ak pouvwa nou pou fè yon bagay pozitif rive pou nou, yon bagay pwodiktif rive. Men kisa sa di ou, Osman Noisy, tankou w ap gade yon peyi, e m t ap di sa avèk Roben Selfo talè a la, nou di ke nou pa sèlman bout tè ki te resevwa de nèg pou te mete an esklavaj, anpil lòt te resevwa, epi nou menm nou di non, n ap fin a bagay konsa, bagay, yon bon tan ki rive, nou di n ap fin a bagay konsa, epi lè n fin fini avè l, n al ede lòt moun, epi ou te kapab di, men m fè tout travay sa nan lavi, m ede lòt moun, men poukisa ke jiskaprezan m ap pase tout mizè sa la? Sa dèfwa konn dekouraje moun, kòman ou konprann sa, Esmoy Noisy? Ebyen, sa siyifi ke travay la poko fini. Travay la se yon travay kontinyèl li ye, li pa gon kote l kòmanse. Se menm jan avèk Bondye, li pa gon kote l kòmanse, li pa gon kote l fini. Se yon bagay konstan. E mwen kwè ke Ayiti jodi an, apati de sa ke nou viv ladan li, anfen, dimwens pou mwen an patikilye, lè m wè de nèg k ap batay, lè m wè de nèg k ap batay, imajine pa egzanp yon jou, m pa ta swete sa, men bon, si l rive, l p ap fè m kriye, l ap fè m souri ankò yon fwa. Imajine yon jou, Vlad avèk Telfort ta an dezakò, epi yo kòmanse batay piblikman. Fin awoyo, youn ap dechire chemiz lòt. Sa p ap etone m, sa p ap fè m, sa ap sèlman fè m souri, paske nou konstwi yon kominote ki bliye valè reyèl yo, ki bliye valè fondamantal yo. E otomatikman ke sa rive, nou an dezakò non sèlman avèk tèt nou, men avèk tout sa ki bò kote nou. Sa k ap rive nou jodi a, nou nan yon anviwònman k ap tout kote, k ap limen dife, k ap, pa dife ki ka sèvi nou an non, men dife ki mete enkonfò nan mitan nou, dife ki fè ke nou malalèz nan kèlkeswa sektè ke nou ye. Se sa ke n ap viv jodi a, e se sa ki fè m rele l on tan deprèv. On tan deprèv, men an menm tan tou, on tan de prèv. Paske gon pakèt bagay ke yo te konn ap di nou lontan, ke nou te neglije, men ki jodi a, n ap peye konsekans yo. E se sa k fè mwen kwè ke Ayiti se yon veritab laboratwa, se yon bèl laboratwa pou aprann nou de detay, pou mennen, si nou vle, de konklizyon ki pèmèt ke nou kab tire les meilleures leçons de yo. Paske mwen menm, mwen fè anpil eksperyans, anpil eksperyans pèsonèl, anpil eksperyans pwofesyonèl, anpil eksperyans avèk la kominote. E jodi a, yo pèmèt mwen fè sa m ta kab rele, yo pèmèt mwen konprann, jan m renmen di li, sibtilite ki gen antre nyans e diferans. Pafwa nou pran diferans lan epi nou bliye nyans lan. Donk, m panse ke se nan sibtilite a pou n ale, pou nou jwenn rezilta ki kab fè nou tout nou kontan, nou ta kab di kolektivman. Paske pa manke pouvwa, pa manke talan, pa manke konpetans. Men n ap fè yo frape youn ak lòt tout lajounen. E m pa konn si w dakò avèk mwen, Vlad, si nan eksplwatasyon nou menm ke n ap fè, nan obsèvasyon ke nou menm n ap fè, nou fè menm eksperyans lan avèk mwen. Jodi a, an 2025, jan Telfort t ap soulinye li, apre ke nou fin fè tout pakou sa yo, mwen menm petèt ki un peu plus grand par rapport à nous tous les deux, bon, gen des eksperyans ke m fè pèsonèlman, men gen des eksperyans ke nou tire, padon, nou tire tou de zanmi ki te la avan nou, ki eseye enkilke nou, ki eseye pataje yon leson avèk nou, men la plupart du temps ke nou pa pran twò o serye, men ki jodi a lè nou chita n ap, m p ap di reflechi, men lè n ap rezone, lè n ap fè apèl o bon sans k ap pèmèt nou konprann, k ap fè nou wè erè pa nou yo, erè pèsonèl nou pafwa, erè kolektif ke nou fè. E se sitou erè kolektif yo ki pi gwo desepsyon an, ki pi gwo fristrasyon an. Paske nou gen tout sa nou bezwen yo pou nou ere, epi nou pa ere. M panse se sa ki pi gwo fristrasyon an. Se lè yon nèg Ou milyonè epi ou pa ka rezoud okenn pwoblèm. Ou gen pouvwa epi ou pa ka transfòme anyen. Ou gen konesans epi ou pa kab. Ou pa ka fè transmisyon an. Egzakteman. Oubyen ou gen entelijans epi ou di fò nou gen yon dezyèm. E se nan moman sa a ke limanite ye jodi a. Nou gen entelijans, men nou panse ke fòk nou gen atifisyèl la tou. Alò ke pa gen anyen k ap ka pi pwisan ke natirèl la. Yon flè atifisyèl, l ap bèl, se vre, men l p ap janm ka ranplase. Jodi a wobo ap ranplase moun. Enben vwala, vwala, se sa. Donk se enpe sa ke grandèt yo toujou renmen di, n ap nou retire, yo gen yon ekspresyon yo di nou, nou retire tèl bagay pou n mete pay, nou retire trip pou n mete pay. Donk m panse ke leson yo la, e se petèt fò nou enpe pli reseptif. E yè mwen, mwen t ap reflechi lè w rele m pou envite m nan emisyon an, epi mwen di men jodi an se pa pale pou n pale, se pa, se pa yon pawòl pou la pawòl, se yon pawòl pou la transfòmasyon, pou nou chak k ap pwofite de talan nou o mye, pou nou sispann ap fè yo frape yonn ak lòt. Paske bon, jodi an m panse ke an Ayiti nou viv sa anpil, atis anfas atis, politisyen anfas politisyen, òm de lwa anfas òm de lwa. Men nou pa janm chwazi pou nou ale nan menm direksyon an, nan direksyon pou nou pa frape yonn ak lòt. E donk manke bon sans anndan sosyete a e apati di moman ke manke bon sans, pa gen okenn satisfaksyon ke nou ka pote pou tèt nou. Apati de moman manke bon sans, p ap ka gen satisfaksyon pou tèt pa nou. Men jodi a, Small, donk ou s on moun ki, bon, e ki fè anpil eksperyans. Ou ta kab di se s on moun ke popilasyon an aprann renmen de pasaj ou, bon, nan sinema ou make lespri anpil anpil moun, sitou ma jenerasyon, on pakèt moun ki renmen Smoy, ki renmen tande Smoy, ki renmen li Smoy, sitou atravè dènye liv ou Var, ki renmen gade fim, depi s on fim Smoy ladan l, ou renmen gade li, tout fim ou sanse jwe yo se de fim a siksè, e ou fè tout peyi a nan zafè konferans, mwen fè kèk pakou avèk ou, gen de bagay mwen wè kijan moun yo atache avèk ou. Men jodi a, on est en 2025 mwen sot di l, nou sòti de kawo an kawo, katastwòf, katastwòf, enstabilite, enstabilite. E jodi a, gouvènans peyi a, nou fin al rive yon kafou, nou tèlman eseye avèk granmoun granmoun, nou di fò n mete 9. Nou sèlman eseye avèk granmoun kòmsi nou chanje done yo. E tout sa k ap fèt yo gon enplikasyon avèk lentènasyonal. Kote popilasyon pa genyen fason pou l eksprime l ankò. Plis de 10 an san eleksyon, son ou santi kafou a li twouble, ou pa konprann sa k ap fèt la. Ou gen enpresyon tou, menm moun ki okipe espas yo, yo pafwa yo pa menm konprann sa k ap fèt la. Tou senpleman, sa k ap fèt la bon pou yo, yo konfòtab ladan l. Ou menm kòm obsèvatè, alò ou se yon aktè men w ap gade a distans, kijan w gade kafou sa a, Smoy, ke n rive la a? Enstabilite politik, ekonomik, sosyal, pa gen anyen k ap mache nan peyi a, tou kòm sektè pa w la ki se kilti w la. Men nou gade a distans, men nou gade de lenteryè tou, Telfò. E gon eksperyans ke nou fè an 2013, anndan tout peyi a, ke m kwè ke nou ta kab reprann ankò jodi a. E se yon eksperyans ki pèmèt ke mwen menm, antan ke patisipan oubyen antan ke moun ki t ap ankouraje oubyen ki t ap fè pwomosyon pou aktivite a, se yon aktivite ki fè m tire pi gwo leson e m pa kwè ke menm pwòp inisyatè aktivite a, e la m vle pale de Harry Nicolas, m pa kwè ke Harry Nicolas aprann otan ke mwen menm m aprann an 27 jou ke nou te fè avèk Kitanago soti Lèziwa rive Wanament. E jodi an kisa ke Kitanago genyen kòm repitasyon? yon moso bwa ke yo boule e ki pèdi tout senbolism, anfen, ke yo tante fè pèdi tout senbolism ke l te ka genyen. Depi 2013, mwen konfime yon grenn bagay. Se kòmsi m te antre nan yon laboratwa pou m al pou m al fè yon eksperyans pou nou te gen teyori a, men pou nou konprann sans pratik Pratik la. Reyalite a. Se ke tout sa ke w ap mennen, tout sa ke n ap mennen, li pa valab sèlman pou Ayiti, li valab pou la planète entière, ou peut-être pour l'univers, je ne sais pas. Men bon, an nou rezoud, an nou rete sou planèt la, paske bon, se la nou gen pwoblèm pou nou rezoud. Mikro Verite. E li fè m konprann ke pou yon èt imen, si w vle soti nan pwen A pou rive nan pwen B dans les meilleures conditions, se pou lè w rive nan pwen A, pou w pa anvi retounen nan pwen B ankò, paske se te objektif final ou, pou pa ale ladan li, epi apre sa pou rann ou kont ke men mwen sot nan lanfè, m al nan lanfè, oubyen m sot nan paradi, m al nan paradi. Pou nou pa fè yon jès initil. Se mete bon sans ladan. Bon sans. E lè Ayisyen di nou san lespri, jodi a m konprann li pi byen. Lè yon moun di Bondye se lespri, jodi a m konprann li pi byen. Paske san lespri, pa gen okenn aksyon, pa gen okenn pawòl ke nou ka pote, pa gen okenn desizyon ke nou ka pran epi pou nou satisfè tèt nou, epi pou lòt yo bò kote nou satisfè tou. Paske tout sa n ap mennen, e Kitanago se te yonn, nou te deside ansanm mete tèt nou ansanm pou nou fè yon pakou sot yon kote rive yon lòt kote. Menm si se te yon senp jwèt ke l te ye tankou foutbòl, men alafen li pote yon satisfaksyon pou moun ki te gen objektif la. Nou te vle soti la, ann gade pou n wè si n ka sot la pou nou rive la ansanm, anndan yon kominote divize, fragmante, polarize, etsetera, ki pa kab, ki pa konsyan de resous ke l genyen, de pouvwa, de potansyalite ke l genyen. An nou eseye fè l, an nou eseye fè sa. Nou fè l, li mache. E mwen menm pèsonèlman, m se te yonn nan moun ki te agreyableman surpris e jiskaprezan, li rete nan tèt mwen kòm petèt pi bèl eksperyans ke m fè pèsonèlman e pi bèl eksperyans mwen panse tou ke sosyete a fè. E si yonn nan nou ta di m men Kitanago se te yon mouvman emosyonèl, si yonn nan nou ta di m sa jodi a, m ap mande nou, apati de pwòp evalyasyon pa nou, ki mouvman nou panse ki ta kab jodi a senbolize tèt ansanm, ki se, si nou vle, slogan peyi a, ki se deviz peyi a, l'union fait la force. Ki mouvman apre Kitanago ki te kab pi senbolik pou nou, antanke jounalis, antanke jenn gason? Bon, men jodi a nou wè tout veleyite, tout, ou ta santi kòmsi gon demach menm pou krache sou bagay sa, pou kòmsi yo gen, yo ba l tout non, gen moun ki di w se bagay mistik, se te pou kraze peyi a ou te vin avèk li. Mwen menm, tout sa yo se te leson pou mwen toujou. Paske chak wòch se te leson ke w aprann. Nou te pran yo pou nou konstwi. Swa yon pon oubyen yon mi. Paske kèlkeswa sa nou ka konstwi a, apati di moman ke l ka itil, se sa k pi enpòtan. Emisyon nou an rele Mikwo Verite. Mwen kwè ke gon verite itil, gon verite fitil. Verite petèt ki pral fè nou pran Telfort avèk Vladimir kòm de ti vakabon, sa se yon verite fitil ke l ye. Men verite ke nou ka konstwi pou grandi yo, pou fè yo santi yo fyè de tèt yo, pou fè yo santi yo konfòtab nan anviwònman yo, e pou yo menm tou, yo pote yon bagay pwodiktif, yo pote yon bagay pozitif anndan sosyete a, se li nou rele verite itil la. Ò, jodi a, nou nan mitan yon pakèt verite, men ki se de verite fitil, ki pa vo anyen. Donk, depi 2013, mwen menm, mwen konfòte mwen, mwen ere paske mwen dekouvri avèk pwòp enèji pa mwen, avèk pwòp eksperyans pa mwen, ki kote machin nan kanpe, ki kote l bloke, ki sa k fè l bloke a. Donk, dyagnostik la fèt pou mwen, m konprann li koulye a. Sètadi, sa siyifi ke tout sa n ap fè ke nou pa met bon sans ladan li, kèlkeswa kote nou rive a, l ap kreye fristrasyon, l ap kreye ensatisfaksyon, paske nou yonn p ap janm kab fè bon koneksyon an yonn ak lòt. Paske pou kouran an pase, fòk koneksyon an fèt. Jodi a, on grenn nèg ki lache men yon lòt, koneksyon an koupe. M pa konn si w konprann imaj, senbòl ke m vle pataje avèk w. Fò tout mayon yo jwenn ansanm. Ou la, mwen di w fò tout mayon yo jwenn ansanm. Fò tout mayon yo jwenn ansanm, sètadi fò koneksyon an, fò koneksyon an pa gen koupi, fò l pa gen kasyo ladan pou kouran an rive. Donk jodi a, gade kantite kasyo ki gen anndan sosyete a, gade kantite kasyo ki gen anndan sosyete pa nou an, epi lè sa, lè w fin gade kantite ki gen nan pa nou an, epi w pral gade atravè lemonn sa k ap pase, epi w pral rann ou kont ke se menm ka de figi la tou, e ke jodi a, se pa, Ayiti pa nan pi move eta. Ayiti pa nan pi move eta. Men petèt diferans lan Smoy, alò m konnen mwen avè w lè n ap pale, n toujou pale, ou prize anpil nan kesyon entènasyonal yo, men gon volonte pou nan peyi, pami peyi k ap soufri yo, jodi a, gade sa k ap pase an Afrik. Moun yo rive yon kote, men yo rann yo kont ke yo pa ka rete nan sa ankò. Nou wè sa k pase Mali, nou wè sa k pase Boukina Faso, nou wè sa k pase Bangladèch, nou wè sa k pase Nijè. Ou santi chanjman an, se moman an, moun yo, pèp yo, yo di non, nou pran twòp kou, se two san nè two. E petèt se diferans sa k genyen avèk Ayiti ke n ap pale de li la. Enben ok, donk men ann pa rete nan diferans yo koulye a, ann ale nan nyans yo, jan n t ap di l nan kòmansman an, ann ale nan, ann ale nan sibtilite yo. Paske gon yon ka de figi ke m renmen itilize anpil, ou ka di 10 nèg vini avèk mayo wouj, epi 10 nèg ki vini yo, lè w ap gade yo chak pèsonèlman, ou wè yo chak gen mayo wouj sou yo. Men lè w mete yo kanpe yonn akote lòt, epi w wè tout nyans ki genyen, gen yonn ki gen yon wouj grena, gen yonn ki gen yon wouj san, gen yonn ki. Epi w rann ou kont ke menm si 250 ta kanpe, yonn p ap gen menm koulè mayo a. Men se sa k ap rive nou jodi a. E yonn nan bagay ke mwen ta renmen pataje jisteman sou aspè sa, sou pwen sa ke w fè a, se ke zye anpil moun sou Ayiti lontan, avèk egzanp ke Ayiti trase deja pou limanite, pa pou Ayiti non, pou limanite, pa pou lòm ayisyen non, men pou limanite. Donk, leson sa yo rete. E jodi a, yo kontinye toujou, y ap, nou ta ka di, enfliyanse. Donk, gen anpil bagay ki rive, men Ayiti pati prenant ladan, leson ke zansèt nou yo te pataje avèk le reste du monde e avèk moun ki te nan antouraj yo, eben, yo toujou rete la, se de leson etènèl ke yo ye. E se yonn nan rezon ki fè ke mwen di ke nou ka kontinye enspire limanite toujou. Paske w ap pale de moun k ap fè mechanste, w ap pale de grann pwisans, w ap pale de, men, ekoute, si w gen pouvwa epi se mechanste ke w fè avèk li nan antouraj ou, ou pa fè moun nan antouraj ou mechanste sèlman, ou fè pwòp tèt pa w mechanste. E mwen kwè ke jesyon kriz ke n ap travèse jodi an, ki se yon kriz entènasyonal, ki se yon kriz mondyal, pi bèl aktè nan kriz la se Ayiti, se Ayisyen. Poukisa m di sa? Se paske, men, la, nou pase la deja, nou fè wout sa deja nou menm. Nou rezoud pwoblèm sa deja. E se paske moun ki nan antouraj nou yo pa vle tire les meilleures leçons de sa ke nou fè. Libète a se pa pou nou menm sèlman ke li ye, libète a se pou nou tout li dwe ye pou ke nou tout nou ka pwofite de li. Donk, sa ke nou dwe aprann se ke si nou gen yon pouvwa epi nou vle ke se nou menm sèl ki pou pwofite de li, oubyen ti klan pa nou, ti fanmi pa nou, ti antouraj pa nou, nou fè pwòp tèt pa nou mechanste. E palan de mechanste, mwen kwè ke ane dènyè nou viv yon eksperyans plis ke ekstraòdinè, paske gen de leson k ap vin jwenn nou, nou pa sèlman deplwaye antèn nou pou nou resevwa yo, pou nou konprann yo. E nou te gen yon sipèb atis, yon jenn gason, petèt nan laj pa w, Telfort, m pa konnen, ki rele, ki deside rele tèt li Mechanste, paske li un peu pèdi, li ensatisfè, li vle revòlte, li vle jwenn yon fòmil, epi li di, bon, mwen, m ap rele tèt mwen Mechanste. Men, nou pral konprann ke mechanste se pi bèl ilistrasyon de fristrasyon e de desepsyon ke nou ka genyen nou menm antan k Ayisyen. Epi, jodi an, kote mechanste, kote nèg ki te rele tèt li Mechanste a, n ap chèche l, nou pa ka jwenn li. Imajine ki detrès sa ye pou yon fanmi. Imajine ki detrès sa ka ye pou de moun ki te fanatik li, ki te renmen l. E lè m antre an pwofondè nan sa ke n ap gade kòm eksperyans ke Mechanste fè, mwen menm mwen konprann li, mwen gade l avèk des yeux plus subtils, epi m di tèt mwen, mon veritab, nou ta ka di, mon veritab ensatisfaksyon, mon veritab fristrasyon, ni pou li, ni pou moun ki te nan antouraj li, ki te renmen l. E li pran nan yon angrenaj kote ke ou santi ke l te anvi sòti ladan li. Paske lè w ap tande mizik Mechanste, ou rann ou kont ke a yon sèten moman, li rann li kont ke, non, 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 se pa t non sa a pou m te chwazi. Paske jodi a, si yon nèg di w, fò n al chèche Mechanste. Si yon nèg pa konn istwa a, w ap reflechi. Ou di, men, si nou pèdi Mechanste, nou pa gen okenn enterè al chèche Mechanste. Kisa Mechanste te janm fè pou nou? Ok? Men, lè w ap swiv pakou Mechanste, sa l fè, anfen, dan sa vi, nan eksperyans pèsonèl li, pou rann ou kont ke nou ka asimile la eksperyans yon pakèt nan nou, ok, ki lè nou gon ralbòl epi l di bon, a, m ta pral adwat, li p ap mache, men kounye a m pral agoch kareman, san reflechi, san rezone, vwala, san rezone. Paske mwen gen de mizik pèsonèlman ke m tande de Mechanste e ki pèmèt mwen konprann, ki pèmèt mwen wè l yon lòt fason, konprann li yon lòt fason e fè ke pakou ke l fè a sèvi degzanp pou nou tout. Lè Bondye ban nou chans pou nou moun, fò nou pa janm pretann ke nou bèt, paske gen anpil moun ki fè erè sa. Fò nou pa pretann ke nou bèt lè nou gen chans pou nou moun. Nou se moun. Epi n ap retwograde, n ap eseye rabese tèt nou, oubyen n ap eseye rabese lòt la bò kote nou. E jodi a, se eksperyans sa yo, m panse, ki ka sèvi nou, ki fè ke lè sè Claire, yon etranjè kanadyèn, te di, Ayiti, lumière des nations. Mwen te pran l trè, trè, trè o serye. E si Ayiti pa t lumière des nations an, m te pare pou m te envesti tan, enèji pou ke sa l di a vin yon reyalite, paske se yon bèl pwojè. Ayiti, lumière des nations. Ayiti ka pèmèt nou wè pi klè. Li ka pèmèt Ayisyen wè pi klè. Li ka pèmèt lemonn antye wè pi klè. Paske gen anpil move kout volan ki fèt. E se pa paske nou pi piti ki fè ke nou pa ka montre move kout volan ki mennen nou kote nou ye jodi a. Paske si yon nèg di m ke se Ayiti ki pi mal sou planèt la jodi a, m ap di non. Paske nou menm nou gen yon istwa ke nou ka refere nou a li. N ap tann ke lòt yo vin jwenn nou. Kote nou kanpe a, nou pa pi dèyè, nou pi devan. Paske gen de pa ke nou fè deja ke lòt yo poko fè. Egzak, egzak. E m ap pale pou tout rès peyi ki an difikilte jodi a, ki fas a fas, ki poko konprann ke si yo te konekte fòs yo, si yo te konekte enèji yo, yo t ap pi pwisan e yo t ap gen plis satisfaksyon pou tèt yo. Ou kòrèk, ou kòrèk. Bon, la, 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 m panse ke gen anpil bagay ki di. Bon, ou te deja di nyans yo, yo plis enpòtan ankò nan sa k ap pase yo. Donk, n ap fini avèk ou, Smoy, men m t ap renmen, m pa konnen, eksperyans yo, konsta yo, ou viv de bagay, ou pale de yon pakèt eksperyans ke w fè, sa ki movèz pou ou. Kisa, petèt, nan konpreyansyon pa w, analiz, pou n sòti nan sa n ye la, sa petèt, sa ki dwe fèt, ki wout pou n pran? Sa w wè ou menm? Mwen rele Lyonel, mwen rele Lyonel Benjamin, m di, Lyon, kòm mwen konnen madanm ou se psikològ, èske ou ta kab mande l pou nou kisa ki ka fè ke tout kote nou vire je nou se konfli? Ki jan la psikoloji ka eksplike sa? Moun pa ka antann yo, o pwen ke, bon, nou toujou renmen di ke nou yon kote tankou se pwav ke yo jete, ki fè ke nou pa ka antann nou. Tande de nèg ki te zanmi yè, ok, te konekte konplètman, yonn ap voye toya sou lòt, e se sa ke n ap viv o jou le jou nan reyalite pa nou an. Jodi a nou gen plis zouti, nou gen plis enstriman, nou gen plis pouvwa pou n fè l, paske avan nou pa t ka pale avèk piblik la an antye. Jodi a nou gen tout rezo sosyal yo ki pèmèt nou ki pèmèt nou kominike. Nou gen mikwofòn nan, nou gen manyetofòn nan pou n anrejistre, nou gen emetè a pou nou emèt. Donk kèlkeswa kote nou ye jodi a, ou imajine mwen menm sa l te reprezante pou mwen lè m t ap travay nan medya pou nou fè yon live, pou nou fè yon live. Pa sèlman, pa yon live odyo e videyo non. Pou fè yon live odyo sèlman, sa te koute les yeux de la tête. Ok. Donk pou yon nèg kanpe yon kote jodi a, li ka fè sa, se yon pouvwa ekstraòdinè. Men nou pa rann nou kont ke nou ka itilize pouvwa la kont nou. Nou ka itilize pouvwa sa a kont zanmi ki bò kote nou, kont pwòp frè pa nou. E se eksperyans sa a ke nou ladan l jodi a. Nou gen plis pouvwa, men nou gen mwens akonplisman, nou gen mwens satisfaksyon. Se menm jan machin nou ale pi rapid, men nou pa rive, nou pa rive, sa pa vle di nou rive a lè pou sa. Donk, mwen kwè fò nou retounen a pwen santral lan, paske lè m mande Lyonel, poukisa w panse ke, esplike m, ede m jwenn poukisa gen tout konfli sa yo. Epi l di m, men se menm enèji a ki fè ni byen an, ni mal la. Menm fòs la, sètadi menm fòs ou genyen an, si w se yon nèg ki fò, tèl fò, ok, ou ka fè m mal, ou ka fè byen avèk fòs ou, avèk pouvwa w, ou dakò avèk mwen? Ok? Ou ka fè pwòp tèt pa w mechanste tou. Epi li di m, men se sa, se pa gon énergie du mal, gon énergie du bien, gon enèji tou senpleman. Mentnan jwèt la tounen autour de nous. Sètadi se nou k pral deside, se lòm, l'être humain k pral deside, èske m ap sèvi avèk fòs sa a pou m fè byen avèk li, pou m fè byen pou tèt mwen, pou m fè byen pou moun nan anviwònman mwen, oubyen èske m ap sèvi avèk, m di l men kòman w eksplike ke on èt imen ka chwazi pou l fè mal avèk enèji, on enèji ke li genyen, pou l fè pwòp tèt li mal? Li reponn mwen, li di m ke on èt imen se on antite trè konplèks, chaje avèk on pakèt emosyon nan li. Li gen, li gen de eksperyans ke l fè, li gen de eksperyans ke l viv. Donk, jodi an, li ka tèlman fristre, li ka tèlman enève, epi li chwazi san l pa, san okenn rezònman. E se yonn nan rezon ki fè ke rezònman fondamantal pou mwen, paske se li ki pral detèmine ki wout n ap fè nan lè nou rive nan kafou 4. Ki wout n ap fè? Èske n ap fè wout ki pral mennen nou vè le byennèt lan oubyen n ap fè wout ki pral mennen nou vè le malèt lan? Donk, jodi a, ou dakò avèk mwen, an 2025, m pa konn si nou kanpe nan kafou a. Men, anpil fwa nou ka konfime ke nou pran wout ki mennen nou nan lanfè a. Wout. Se klè, se klè, se klè, se klè. Ou dakò avèk mwen? Se klè. E li pa yon reyalite ayisyèn sèlman. Epi, li, mwen di l, men ok, bon, sa, nou fè yon eta dè lye, nou fè dyagnostik la. Men mentnan, kòman ou ka rezoud pwoblèm sa? Ki solisyon, ki remèd ki genyen pou ke nou pa fè, nou pa fè chwa, chwa stipid, chwa, chwa ki detwi nou an? Li di m, Enben, senp, kontinye fè travay ke nou menm ki wè l la, ki gen limyè a, ki konprann li an, kontinye fè l. E san okenn ezitasyon, san nou pa dekouraje, san okenn dekourajman. Paske jiskaprezan, yonn ki te konprann li, ki rele Jacques Roumain, ki fè yonn nan pi bèl liv, yonn nan pi bèl, ki rakonte nou yonn nan pi bèl istwa ki sot nan tèt li. E se listwa Mannwèl avèk Jèvilis Jèvilyen. Ok. E ki mirakilezman fèt an 2023, an 2023, 2024, wi, 2023, 2024. Pi bèl eksperyans ke nou fè, Telfort, pi bèl eksperyans ke nou fè jodi a an Ayiti, e ki fè ke nou pa dwe pèdi konfyans, paske Bondye avèk nou, menm lè nou menm nou pa chwazi Bondye, se kannal Wanament ki rete jodi an yonn nan pi bèl souvni oubyen yonn nan pi bèl senbòl konkrè, reyèl. E se yonn nan rezon ki fè ke lè n ap pale de du virtuel au réel, nou ka pran kannal Wanament lan kòm virtuel au réel la, paske yon lide ki te soti nan tèt yon sitwayen, yon être humain, il y a près de 80, plus de 80 années. Ok, paske Jacques Roumain mouri il y a peut-être dans la trentaine. Ok, men misye te gentan ekri yon liv ki fè le tour du monde, ki petèt enspire lòt moun mye ke nou menm nan miz an komen, nan tèt ansanm. Paske sa ke l rapòte a, se te virtyèl, men nou fè l reyèl nan kannal Wanament lan, kote tout moun met tèt yo ansanm, nou wè ki rezilta l bay. Epi apre sa, yon lejè dekoneksyon montre nou ki konsekans ke l gen. Men Dye mèsi, envestisman ki fèt yo pa pèdi jan nou abitye wè l. Paske jodi an, tout kòb, tout tan, tout enèji, tout konfyans ki te envesti pou fè kannal la, kannal la kontinye ap bay dlo, kannal la kontinye ap. Donk ou ka di, an konklizyon Smoy, nou ka di ke ou menm ou klè nan sa n rive la, kote n rive a, se kontinye fè byen, kontinye fè sa ki pozitif la, e avèk sa ki avèk nou an, donk l ap pèmèt ke nou rive kote n dwe rive a. E yonn nan pi bèl bagay ke m viv pou ane k sot pase a, se te yon konfidans ke Franck Etienne, yon lòt grandèt, fè peyi a. Mwen pran l au plus profond de mon cœur. E m panse ke nou sou yon wout ki ka lese nou kwè ke nou kòmanse konprann e ke koneksyon an pral fèt avèk nou tout. De Franck Etienne a, enfin, de Jacques Roumain ke nou te kòmanse pale de li, a Franck Etienne, a Lionel, e a tout rès la, ok, ke se nouvèl jenerasyon, ke se ansyèn jenerasyon, ke lèzene pral fini pa konekte avèk lè nouvo ne, si w vle, pou fè yon son ki sòti byen, pou nou jwenn wout la, oubyen pou nou bati adrès komin lan, e ki pral fè ke gen mwens fristrasyon nan mitan nou, gen plis kè kontan, gen plis akonplisman. Paske, Franck, on entelektyèl ki te toujou di nou ke l pa kwè nan Bondye li menm, oke, e ki fè nou yon konfidans lafwa dènyè, m panse ki fondamantal, ki di ke pi gwo regrè li, e l t ap pataje sa avèk Lyonel, li di pi gwo regrè l se ke l te mete yon elèv ki te nan twazyèm nan lekòl ke l te genyen sou Bèlè, li te mete yon elèv ki te nan twazyèm ki t ap koute l paske twazyèm nan pa t lwen filo a, donk lè kou ap fèt nan filo a, twazyèm nan te ka tande tou. Epi li t ap pale avèk elèv filo yo, li t ap bay opinyon li ke Bondye pa egziste. Epi nan fen, nan fen kou a gen yon elèv twazyèm ki t ap tande ki vin di l ke, Direktè, mwen te tande w di ke Bondye pa egziste. Wi, Bondye egziste. Ebyen, Franck, tankou tout bon entelektyèl, oke, boure dego, etsetera, di misye mete l deyò, l mete l deyò nan lekòl la. Ebyen, Franck vini an tout imilite pou rakonte nou ke pi gwo regrè l se sa, paske li mete, li mete on nèg ki te kwè nan Bondye deyò, alò ke jodi a, se pa ke l kwè jan nou tout nou kwè a, men li kòmanse konprann ke ben, men wi, men fò nou gon gid, fò nou gon premye gid, paske nou pa toutan konprann. E lè nou pa konprann, sèl rekou ke nou genyen, fò n al chèche gid sa, fò n al chèche bon sans sa. Paske finalite a, se mete nou an amoni avèk pwòp tèt pa nou e avèk lòt moun ki bò kote nou. Egzak, egzak. Mèsi. Ki ka fè l mye pou nou si se pa Bondye? M panse ou di, ou di tout bagay an gwo, Smoy. Vrèman, e esansyèl. Se bon sans. Se sa ki pozitif yo, se yo k dwe prime. E egalman teni kont de nyans yo. M p ap ba w manti, e sa ki di yo, y ap rete. E yo ap atire pou mete, anfèt, rete nan lespri nou. Paske gen anpil bagay ki dechire sosyete a, jan w sot ap di l la, men nou pase out de yo. Men se ki te, ou ta kab di, de eleman ki ekstrèmman.